Bonjou, bonswa a tout fanatik mwen yo, a tout nouvèl abòne m yo m ap di nou bonjou. Byenveni nan chanèl sa. Ou menm ki te abòne deja n ap di w mèsi pou sajès ou, pou konpreyansyon w. Ou menm kounya ki fenk pral abòne nou di w byenveni nan chanèl sa, Emma Mono 84. Jodi an kote nou vini avèk yon resèt kote nou ka montre nou ki medikaman, ki remèd ou kapab fè si w gen yon timoun ki fenk fèt, li gen 3 mwa, li gen 1 mwa, li gen 2 mwa, li gen 5 mwa tou, li gripe, li rarimen, ou kapab fè yon remèd pou li byen fasil. Avèk Emma Mono 84, anyen pap parèt difisil pou nou, n ap kapab fè tout bagay. Kote n ap gade pou n wè la a, la nou gen, sa se flè choublak, tout moun konnen, sa se flè choublak, nou gen flè choublak. La nou gen zonyon vyolèt, la nou gen yon zonyon vyolèt. La nou gen siwo myèl, la nou gen sik, la nou gen sitwon. Nou gen yon dlo kèd la, sa son dlo cho. Nou gen la. Sa nou gen yon ti bokal la pou n al mete zonyon an. Se tout sa nou te vin avè yo pou nou jodi a. Kote nou pral montre nou byen fasil, kijan pou nou fè yon remèd pou yon ti bebe byen fasil. Nou di w rete swiv videyo a, nou pral pase nan tout bagay yo la pou nou montre w kijan ou kapab fè yon remèd byen fasil pou yon ti bebe. N ap pase nan videyo a touswit, nou p ap pran tan. Ok. Premyèman kisa n ap fè? N ap bezwen dlo, n ap pran flè choublak, n ap lave flè choublak. N ap retire sa yo, n ap retire ti blanch, ti bagay sa yo la. N ap lave flè choublak la, n ap retire sa yo, n ap retire pou fè remèd pou ti bebe a. M ap di tout fanatik yo, avèk Emma Mono 84, waw, pa gen anyen k ap parèt difisil, tout bagay ap posib. Tout sa nou pa t konnen, n ap aprann tout avèk Emma Mono 84. Se remèd sa m pote pou nou jodi a, si nou ta gen yon timoun ki arimen, pa bay tèt nou pwoblèm, n ap kapab rezoud difikilte a, nou kapab ba li remèd, nou p ap bezwen ale lopital bay tèt nou pwoblèm. Nou fin lave flè choublak la, n ap retire l, n ap retire l mete nan yon po, n ap mete nan yon po men flè choublak la, kounye a, wè, ou retire l, li gen ti foumi, ou lave l. Apre de sa, ou pran dlo kèd, dlo cho a, e pa dlo kèd non, dlo cho a. Ou vide sou flè choublak la. Ou vide sou flè choublak la. Epi, ou kouvri flè choublak la. Ou byen kouvri l la, ou tape l la, ou kouvri l la. Epi, ou mete l la pou 30 a 35 minit. Ok? 30 a 35 minit. Kounye a kisa w ap bezwen fè? Kisa w ap bezwen fè? W ap bezwen pran zonyon an. Ou p ap bezwen tout zonyon an, w ap koupe zonyon an. Kounye a w ap pran zonyon ou fin graje l, w ap mete l nan yon ti bokal. Mete zonyon an nan yon bokal. Mete zonyon an nan yon ti bokal. Kounye a w ap pran sik, w ap mete ladan l. Mete nan bokal la. Kounye a lè w met sik la nan bokal la, w ap kite l fè 3 jou la. Depi sou dezyèm jou a, ou kapab kòmanse bwè l. Konprann? W ap bwè l. Byen fè l la, l ap vin fè yon bon siwo. Siwo sa se yon siwo zonyon li ye. Anpil moun konnen l, men gen moun ki pa konnen l. Ou kapab fè l, mete l la. Ou konprann? Ou kapab fè l, mete l la pou bay timoun nan. La, se yon siwo ki byen gou li. Li pa gen okenn move gou. Ou kapab pran l, ou bwè li pou timoun nan. Kijan ou pral bay timoun nan remèd sa? Remèd sa n ap fè la, kijan ou pral bay timoun nan si timoun nan arimen, si l gripe? Ou mete bon sik ladan l, epi ou mete l la. Sa se pou grip li ye, pou arimen. Si w genyen gòj grate, gòj fè mal, ou kapab pran l. Kijan ou pral itilize l pou timoun nan kapab bwè l li menm? Ou pap ka leve remèd sa pou bay timoun nan, ou konprann? Kijan ou pral fè l pou bay timoun nan? Ou pral bwè l chak maten avan ou manje. Leswa, apremidi, w ap bwè l, w ap tounen, w ap fè l tounen yon siwo pou w kapab bwè. Ou konprann? Pou w kapab bwè, pou timoun nan kapab rale li nan lèt. Depi ou pran remèd la, timoun nan ap rale l nan lèt men la, ou kouvri l la, depi nan pita oswa sou dezyèm jou, ou kapab pran l. Men, jan l nan bokal la la, ou kapab mete l yon ti kote nan deyò, pou l kapab pran yon ti seren, vè 7 è, 8 è, 9 è diswa, ou kapab pran l, ou mete l anndan, ou pa kite l dòmi deyò a, pou w kapab bwè. Sa a li menm te sa deja pare, li deja pare. Men te a, kisa w ap fè? W ap bezwen pran pou vide pou w bwè. Men te a, la ou p ap bezwen anyen pou w bwè te a men. Se yon vrèman te men. W ap bwè l sa te flèch ou blak. Anpil moun konnen l, anpil granmoun konnen l. Kounye a kisa ou genyen w ap fè an twazyèm pozisyon? Nou gen 3 remèd n ap ba ou la. Se 3 remèd n ap ba ou. Kisa ou gen pou fè? Sa se sitwon an. N ap kale sitwon an. La, nou fin kale sitwon an, w ap bezwen yon vè. Epi sitwon, kisa w ap pran sitwon an? W ap pran sitwon an, w ap koupe sitwon an. W ap koupe sitwon an. Li gen yon ti kè anndan l, w ap retire ti kè a, ti kè a di. Siwo myèl. Mete siwo myèl ladan l. Wè, sa se siwo myèl la w mete nan sitwon an. Kounye a, w ap bagay li. W ap mele siwo myèl la avèk sitwon an. San an, kounye a vin tounen yon konfiti. Konprann la, ou kapab pran sa, ou kapab bwè sa nenpòt ki lè. Detanzantan, ou kapab kenbe sa nan men w la, ou bwè l detanzantan. Se yon bagay ki byen gou, li pa gen move gou. Konprann? Ou bwè l byen, byen fasil. Ou kapab bwè l pou timoun nan ki gen grip la. Grip se yon bagay ki nwizib anpil, li pa vle timoun nan dòmi. Timoun nan ap plede rele, timoun nan ap plede touse, estène. Konprann? La ou kapab fè anpil remèd pou yon timoun piti. Ou menm, ou menm ki granmoun tou, ou gen grip tou, remèd sa a kap ap bon pou ou. Men sof flèch ou blak la ou pa bezwen fè l, li pap bon pou ou, li twò fèb, se pou ti bebe li ye. Men sitwon an avèk zonyon ou kapab fè l byen fasil, ou kapab fè l men ni. Se yon ji li ye, ou konprann, li pa gen okenn pwoblèm, ou kapab fè l byen fasil. Nou di w mèsi ou menm ki te rete k t ap swiv videyo a. Emma Mono 84 te lakay ou jodi a avèk yon videyo kote l vini pou l moutre nou ki remèd ou kapab fè pou yon ti bebe byen fasil si ti bebe a arimen, li gripe, kijan ou kapab bay ti bebe a l, kijan ti bebe a kapab bwè li, se ou menm k ap bwè l pou ti bebe a rale l nan lèt. Byen fasil, ti bebe a kapab rale l nan lèt, Bondye bay posiblite sa. Depi timoun nan malad, manman an kapab pran yon remèd, ti bebe a kapab rale l nan lèt. Tout tan w ap bay ti bebe a tete, li kapab rale tout sa ki nan san w. Se sa k fè depi w gen timoun w ap bay tete, ou pa fè move san, ou konprann, ou pa fè move san, gen bagay ou pa fè, gen bagay ou pa bwè tou pou timoun nan pa rale li nan lèt. Nou di w mèsi ou menm ki te rete k t ap swiv videyo sa a. Mèsi anpil, pataje li, abòne, like pou n kapab jwenn tout notifikasyon n ap lage yo. Nou di w mèsi, babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Emma Mono 84 te lakay ou jodi a, babay.